E m ap pwofite di yon pakèt nèg ki konnen m pral kandida ke yo ka bare m lawout, nou p ap ka bare m lawout, paske depi w ap fè sosyal, sosyal la voye w dirèkteman. E m ta sipoze pwochen depite Dèlma. E lè n di n ap depite Dèlma, se pa voye moute, se paske nou gen yon pakèt travay ke nou fè. Jodi a, se sosyal la k voye nou nan politik. Petèt se paske yo konnen ke m pral depite ki koz tout bagay sa yo. Ban m avanse. E m pa menm manyen pati politik lan menm. Paske mwen vle rete sou rapò Fondasyon Je Klere a. Paske pati politik la, èske yo konnen ke gen yon sektè politik ki te vin kote m e ke se paske mwen refize fè dezòd, mwen refize dechouke bagay moun, paske jan m toujou repete l, depi 1986 n ap dechouke bagay moun. Kot dechoukaj mennen nou jodi an? E n ap mande pou moun vin envesti pou kreye travay. Pifò biznis ki anba Dèlma, se moun ba Dèlma k ap travay ladan l. Moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Lè kounye a m kite nou dechouke biznis ba Dèlma, se voye pil moun sa yo nan chomaj. E nou menm kounye an, chay lan vin tonbe sou do nou, paske kote n ap pale la, avèk fèb mwayen nou, menm lè nou gen yon kwi nan men nou pou n mache mande nan tout bwat Leta, pou n mache tcheke tout zanmi, se nou k peye lekòl, e nou k fè antèman, maryaj se nou menm, maladi se nou menm. Jodi an, nou pa ka kite dechouke ba Dèlma pou n vin gen plis pwa ke pwa nou gen sou do l. E n ap pwofite di tout moun k ap envesti lajan nan peyi an, m ap pwofite remèsye Fondasyon Reginald Boulos ki fè nou kado moto sa ke n ap gade la pou n fè asenisman nan zòn nan. E n ap remèsye tout dyaspora Dèlma 6, Dèlma 8 ki te voye lajan ba nou pou n achte moto pou n kontinye fè asenisman. N ap remèsye majistra Wilson Jeudi ki fè n kado bourèt pèl e ki pwomèt nou pou l ba nou yon moto ankò e ke pou n ka kontinye fè travay. N ap remèsye chak grenn sitwayen nan peyi sa a ki kwè ke yon lòt Ayiti posib. M pa gen viza, m pa ka ni menm Sendomeng m pa gen. Paspò m fini, m pa renouvle paspò m. M gen yon rezon pou sa. E paske m chwazi viv nan peyi sa. M viv nan peyi sa, m p ap kite moun detwi nou. Jodi an, jodi an, nou pa gen anyen, anyen pou nou wè a sa k pase Lasalin. Aprè. Bonjou, bonswa chak moun. Jodi a se lendi, jodi a se lendi, lendi 25 novanm 2024. M ap fè videyo sa, yon pakèt bagay k ap pale. M sot ap tande yon polisye voye ban mwen la, gon polisye ki di, sa ki fè yo pa antre avè m, e paske yo te bay lòd pou yo vin avè m. Gon lòt polisye ki di, Gon lòt polisye ki di e ke m al kay Mikanò, m kache, yo mete m nan yon tou ego. Mesye ban m di nou yon bagay, m pa vin bere bouda nou. Mwen di nou sa e goumen m ap goumen avè nou. Si n ap goumen, ann goumen. Si n ap bay manti, ann bay manti. Men reyalite a men kisa l ye. Nou ban m 14 cha, 14 cha nou voye sou mwen avèk 2 traktè k ap kraze. Si nou voye 14 cha, m gen 2 traktè k ap kraze. Pa gen la, bal ap tire bay. Ah, fò ka tire deyò mesye. M nan videyo, n ap fè makak w ap bay. Polisye, filme m. Met yo atè, kòmandan. Di kòmandan met pye l atè. Ann di nou bagay pèp la, blòf, anndan yon cha yo kanpe ap tire kout bal la. E lapolis pa ka fè kò a kò. Yo pa ka met zago yo atè la. Èske w tande kout kout bal yo? Lè di chèf retire kò w. E nòmal e sa m t ap di a, nou p ap ka pran m. Paske tout sòlda m nèg ki kanpe a zam la, yo tout ap di m retire kò m nan lari a. Men mwen menm ki konnen se kache yo kache anndan yon cha y ap voye kout bal. 14 cha, 2 traktè k ap kraze. Nou pa menm ka pran yon ti videyo ki dire 5 minit. Aspè makak yo bay a cha, cha pa ka antre la, e sa n ap fè m fè kòlè. Pou sa fè makak n ap fè fè grimas. Ou fè pòt pou kisa? Ban m di nou yon bagay. Lè ap distrè m nan videyo a, jan w wè m ap fè videyo a, konsa m ap pale la m ap lage l. Pèp la kale je nou. Ok sèl lè lapolis ka goumen avèm e lè yo gen gwo traktè kap kraze a nou relel satan 1 wè satan 1 nou gentan wè bal pa fè anyen pou li fon jounen ap bal bal M 14 bal kalach li pa fè anyen pou li kounya satan 1 pozo cheri pozo satan 1 satan 1 se gwo traktè wè kap kraze a. Kòm m poko ap moute live, m fè ti video sa pou nou. Ti polisye yo la ret nan yon cha ap plede tire, ou konprann mwen, fè makak, jamè met pye yo atè. Pèp la, tout ti video nou wè yo, chak kote yo rive, yo kouri desann cha, yo kouri fè ti. Polisye tankou grimas. Tout kote n rive fè ti video, fè makak. M tande yo yo pat ba vivan n bezwen pran m. Yon ekip voice ap sikile, ap fè manti. Nou pa nan goumen, nou pap goumen, nou pa janm desann met pye nou atè pou n fè kwa ankò. Nou pa fè pye sòl. Bon, men yon voice tande nèg la di nou te jis ale yon mòn al kache. Mezanmi anba Dèlma gen mòn? Kot mòn sa ye la? Nan ki mòn n al kache a? Yon foto. Foto sa nou pibliye a, se foto depi lè m te akademi. Nou pran yon foto, nou pibliye l, atestan ke men Jimmy Cherizier. Nou pran foto Jimmy Cherizier anndan lakay li. Ti foto sa sou tout Facebook wi. E foto lè m gradye an 2005 wi. Kote nou rele bagay la? Bann lòbèy. Met zago n atè tande pou n goumen. TT! Alo vye TT sa yon peyi difisil. Chen sal, moun sal, ras Morvan. Men Barbecue tande TT. Men granmoun sou nou. Bwa, Jimmy Cherizier. E m ap pwofite di yon pakèt nèg ki konnen m pral kandida ke yo ka bare m lawout, nou p ap ka bare m lawout, paske depi w ap fè sosyal, sosyal la voye w dirèkteman. E m ta sipoze pwochen depite Dèlma. E lè n di n ap depite Dèlma, se pa voye moute, se paske nou gen yon pakèt travay ke nou fè. Jodi a, se sosyal la k voye nou nan politik. Petèt se paske yo konnen ke m pral depite ki koz tout bagay sa yo. Ban m avanse. E m pa menm manyen pati politik lan menm, paske mwen vle rete sou rapò Fondasyon Je Klere a. Paske pati politik la, èske yo konnen ke gen yon sektè politik ki te vin kote m e ke se paske mwen refize fè dezòd, mwen refize dechouke bagay moun, paske jan m toujou repete l, depi 1986 n ap dechouke bagay moun, kot dechoukaj mennen nou jodi an? E n ap mande pou moun vin envesti pou kreye travay. Pifò biznis ki anba Dèlma, se moun ba Dèlma k ap travay ladan l. Moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Lè kounye a m kite nou dechouke biznis ba Dèlma, se voye pil moun sa yo nan chomaj, e nou menm kounye an, chay lan vin tonbe sou do nou, paske kote n ap pale la, avèk fèb mwayen nou, menm lè nou gen yon kwi nan men nou pou n mache mande nan tout bwat Leta, pou n mache tcheke tout zanmi, se nou k peye lekòl, e nou k fè antèman, maryaj se nou menm, maladi se nou menm. Jodi an, nou pa ka kite dechouke ba Dèlma pou n vin gen plis pwa ke pwa nou gen sou do l. E n ap pwofite di tout moun k ap envesti lajan nan peyi an, m ap pwofite remèsye Fondasyon Reginald Boulos ki fè nou kado moto sa ke n ap gade la pou n fè asenisman nan zòn nan. E n ap remèsye tout dyaspora Dèlma 6, Dèlma 8 ki te voye lajan ba nou pou n achte moto pou n kontinye fè asenisman. N ap remèsye majistra Wilson Jeudi ki fè n kado bourèt pèl e ki pwomèt nou pou l ba nou yon moto ankò e ke pou n ka kontinye fè travay. N ap remèsye chak grenn sitwayen nan peyi sa a ki kwè ke yon lòt Ayiti posib. M pa gen viza, m pa ka ni menm Sendomeng m pa gen. Paspò m fini, m pa renouvle paspò m. M gen yon rezon pou sa. E paske m chwazi viv nan peyi sa. M viv nan peyi sa, m p ap kite moun detwi nou. Jodi an, jodi an, nou pa gen anyen, anyen pou nou wè a sa k pase Lasalin. Aprè. E m ap pwofite di yon pakèt nèg ki konnen m pral kandida ke yo ka bare m lawout, nou p ap ka bare m lawout, paske depi w ap fè sosyal, sosyal la voye w dirèkteman. E m ta sipoze pwochen depite Dèlma. E lè n di n ap depite Dèlma, se pa voye moute, se paske nou gen yon pakèt travay ke nou fè. Jodi a, se sosyal la k voye nou nan politik. Petèt se paske yo konnen ke m pral depite ki koz tout bagay sa yo. Ban m avanse. E m pa menm manyen pati politik lan menm. Paske mwen vle rete sou rapò Fondasyon Je Klere a. Paske pati politik la, èske yo konnen ke gen yon sektè politik ki te vin kote m e ke se paske mwen refize fè dezòd, mwen refize dechouke bagay moun, paske jan m toujou repete l, depi 1986 n ap dechouke bagay moun. Kot dechoukaj mennen nou jodi an? E n ap mande pou moun vin envesti pou kreye travay. Pifò biznis ki anba Dèlma, se moun ba Dèlma k ap travay ladan l. Moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Lè kounye a m kite nou dechouke biznis ba Dèlma, se voye pil moun sa yo nan chomaj. E nou menm kounye an, chay lan vin tonbe sou do nou, paske kote n ap pale la, avèk fèb mwayen nou, menm lè nou gen yon kwi nan men nou pou n mache mande nan tout bwat Leta, pou n mache tcheke tout zanmi, se nou k peye lekòl, e nou k fè antèman, maryaj se nou menm, maladi se nou menm. Jodi an, nou pa ka kite dechouke ba Dèlma pou n vin gen plis pwa ke pwa nou gen sou do l. E n ap pwofite di tout moun k ap envesti lajan nan peyi an, m ap pwofite remèsye Fondasyon Reginald Boulos ki fè nou kado moto sa ke n ap gade la pou n fè asenisman nan zòn nan. E n ap remèsye tout dyaspora Dèlma 6, Dèlma 8 ki te voye lajan ba nou pou n achte moto pou n kontinye fè asenisman. N ap remèsye majistra Wilson Jeudi ki fè n kado bourèt pèl e ki pwomèt nou pou l ba nou yon moto ankò e ke pou n ka kontinye fè travay. N ap remèsye chak grenn sitwayen nan peyi sa a ki kwè ke yon lòt Ayiti posib. M pa gen viza, m pa ka ni menm Sendomeng m pa gen. Paspò m fini, m pa renouvle paspò m. M gen yon rezon pou sa. E paske m chwazi viv nan peyi sa. M viv nan peyi sa, m p ap kite moun detwi nou. Jodi an, jodi an, nou pa gen anyen, anyen pou nou wè a sa k pase Lasalin. Aprè. Bonjou, bonswa chak grenn moun. Jodi a se lendi, jodi a se lendi, lendi 25 novanm 2024. M ap fè videyo sa, yon pakèt bagay k ap pale. M sot ap tande yon polisye voye ban mwen la, gon polisye ki di, sa ki fè yo pa antre avè m, e paske yo te bay lòd pou yo vin avè m. Gon lòt polisye ki di, Gon lòt polisye ki di e ke m al kay Mikanò, m kache, yo mete m nan yon tou ego. Mesye ban m di nou yon bagay, m pa vin bere bouda nou. Mwen di nou sa e goumen m ap goumen avè nou. Si n ap goumen, ann goumen. Si n ap bay manti, ann bay manti. Men reyalite a men kisa l ye. Nou ban m 14 cha, 14 cha nou voye sou mwen avèk 2 traktè k ap kraze. Si nou voye 14 cha, m gen 2 traktè k ap kraze. Pa gen la, bal ap tire bay. Ah, fò ka tire deyò a mesye. M nan videyo, n ap fè makak w ap bay. Polisye, filme m. Met yo atè, kòmandan. Di kòmandan met pye l atè. An di nou bagay pèp la. Blòf. Anndan yon cha yo kanpe ap tire kout bal la. E lapolis pa ka fè kò a kò. Yo pa ka met zago yo atè la. Èske w tande kout kout bal yo? Lè di chèf retire kò w. E nòmal e sa m t ap di a, nou p ap ka pran m. Paske tout sòlda m nèg ki kanpe a zam la, yo tout ap di m retire kò m nan lari a. Men mwen menm ki konnen se kache yo kache anndan yon cha y ap voye kout bal. 14 cha! 2 traktè k ap kraze. Nou pa menm ka pran yon ti videyo ki dire 5 minit. Aspè makak yo bay a cha, cha pa ka antre la, e sa n ap fè m fè kòlè. Pou sa fè makak n ap fè fè grimas. Ouvè pòt pou kisa? Ban m di nou yon bagay. Lè ap distrè m nan videyo a, jan w wè m ap fè videyo a, konsa m ap m ap lage l. Pèp la kale je nou. Ok. Sèl lè lapolis ka goumen avè m, e lè yo gen gwo traktè k ap kraze a. Nou rele l Satan 1. Wè Satan 1? Nou gentan wè bal pa fè anyen pou li. Fè yon jounen ap ba l bal M14, bal kalach, li pa fè anyen pou li. Kounye a Satan 1 poze w cheri. Poze w Satan 1. Satan 1 se gwo traktè w wè k ap kraze a. Kòm m poko ap moute live, m fè ti videyo sa pou nou. Ti polisye yo la ret nan yon cha ap plede tire, ou konprann mwen, fè makak, jamè met pye yo atè. Pèp la, tout ti videyo nou wè yo, chak kote yo rive, yo kouri desann cha, yo kouri fè ti. Polisye tankou grimas. Tout kote n rive fè ti videyo, fè makak. M tande yo yo pat ba vivan n bezwen pran m. Yon ekip voice ap sikile, ap fè manti. Nou pa nan goumen, nou pap goumen, nou pa janm desann met pye nou atè pou n fè kwa ankò. Nou pa fè pye sòl. Bon, men yon voice tande nèg la di nou te jis anlè yon mòn al kache. Mezanmi anba Dèlma gen mòn? Kot mòn sa ye la? Nan ki mòn n al kache a? Yon foto. Foto sa nou pibliye a, se foto depi lè m te akademi. Nou pran foto, nou pibliye l, atestan ke men Jimmy Cherizier. Nou pran foto Jimmy Cherizier anndan lakay li. Ti foto sa sou tout Facebook wi. E foto lè m gradye an 2005 wi. Kote nou rele bagay la? Bann lòbèy. Met zago n atè tande pou n goumen. TT! Alo vye TT sa yon peyi difisil. Chen sal, moun sal, ras Morvan. Men Barbecue tande TT. Men granmoun sou nou. Bwa, Jimmy Cherizier. E m ap pwofite di yon pakèt nèg ki konnen m pral kandida ke yo ka bare m lawout, nou p ap ka bare m lawout, paske depi w ap fè sosyal, sosyal la voye w dirèkteman. E m ta sipoze pwochen depite Dèlma. E lè n di n ap depite Dèlma, se pa voye moute, se paske nou gen yon pakèt travay ke nou fè. Jodi a, se sosyal la k voye nou nan politik. Petèt se paske yo konnen ke m pral depite ki koz tout bagay sa yo. Ban m avanse. E m pa menm manyen pati politik lan menm. Paske mwen vle rete sou rapò Fondasyon Je Klere a. Paske pati politik la, èske yo konnen ke gen yon sektè politik ki te vin kote m e ke se paske mwen refize fè dezòd, mwen refize dechouke bagay moun, paske jan m toujou repete l, depi 1986 n ap dechouke bagay moun. Kot dechoukaj mennen nou jodi an? E n ap mande pou moun vin envesti pou kreye travay. Pifò biznis ki anba Dèlma, se moun ba Dèlma k ap travay ladan l. Moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Lè kounye a m kite nou dechouke biznis ba Dèlma, se voye pil moun sa yo nan chomaj. E nou menm kounye an, chay lan vin tonbe sou do nou, paske kote n ap pale la, avèk fèb mwayen nou, menm lè nou gen yon kwi nan men nou pou n mache mande nan tout bwat Leta, pou n mache tcheke tout zanmi, se nou k peye lekòl, e nou k fè antèman, maryaj se nou menm, maladi se nou menm. Jodi an, nou pa ka kite dechouke ba Dèlma pou n vin gen plis pwa ke pwa nou gen sou do l. E n ap pwofite di tout moun k ap envesti lajan nan peyi an, m ap pwofite remèsye Fondasyon Reginald Boulos ki fè nou kado moto sa ke n ap gade la pou n fè asenisman nan zòn nan. E n ap remèsye tout dyaspora Dèlma 6, Dèlma 8 ki te voye lajan ba nou pou n achte moto pou n kontinye fè asenisman. N ap remèsye majistra Wilson Jeudi ki fè n kado bourèt pèl e ki pwomèt nou pou l ba nou yon moto ankò e ke pou n ka kontinye fè travay. N ap remèsye chak grenn sitwayen nan peyi sa a ki kwè ke yon lòt Ayiti posib. M pa gen viza, m pa ka ni menm Sendomeng m pa gen. Paspò m fini, m pa renouvle paspò m. M gen yon rezon pou sa. E paske m chwazi viv nan peyi sa. M viv nan peyi sa, m p ap kite moun detwi nou. Jodi an, jodi an, nou pa gen anyen, anyen pou nou wè a sa k pase Lasalin. Aprè.